Sa w regle menm zanmi m? Ki pwojè w genyen pou peryòd sa la? Pa gen anpil pwojè non. Sèlman, m gen m ap fè kèlke jou Sendomeng epi pou m reponn a biznis mwen, lòt bagay. Epi m gen yon lòt machin pou m achte bagay sa yo. Ou konnen machin sa mwen la ban m ti pwoblèm. Ou konnen fò chanje batrè fini nan moman. Monchè, li bèl vrèman wi, bèl lè w ap viv e ou gen tout sa w bezwen wi vrèman. An palan de materyèl, o pwen de vi materyèl, men ou konnen fò w panse a fè fwaye w tou, fòk ou gen yon fanmi, ou konprann? Fòk ou gen timoun, ou konprann? M poko panse a bagay sa. Bagay sa poko nan lespri m. Petèt m ka gen, m ka panse avè l lè m gen 45, 50 an. Moman sa se bagay lajan, fò al chèche lajan, ou pa ka viv san li. Lajan enpòtan vre wi. Bon, ki ti pitit manman w la cheri? Bonswa manmi cheri. Oh, mèsi pitit mwen, mèsi cheri, mèsi. Oh Bondye, mèsi Bondye ki te ban m pitit mwen. Pitit mwen ban m kado. Mèsi tande cheri. Wi. Ok cheri, talè m pral ouvri kado a. Sa pitit mwen ban m kado. Ou wè bagay lè moun gen pitit. Sa w genyen zanmi? Pa gen non. Ou ye vre san yon ti bagay, timoun, se yon pyès enpòtan, ou konprann? Antouka m ap vini, wi, Vani. Se pa bon, m ap vini. Mesye. Mwen lè m te ansent, m te lekòl. Si m koute zanmi m yo, m pa jere timoun mwen. Kounya la, lè m te kay zanmi m nan la, men gen timoun k ap ba l kado. E mwen menm, mwen menm fè m pa ka fè ankò. Ou wè si m leve pou timoun yo. Kounya m t ap gen pitit tou, li t ap ban m kado. Men.